Alo, mwen salye nou tout, pèp ayisyen an, jodi a, se avè nou m ap pale dirèkteman. E jodi an, nou konnen ki jou l ye, premye janvye, premye janvye, se yon gwo fèt pou nou menm. N ap fete, kontinye fete. E premye janvye 1804, premye janvye 2024. Bon, si m ta fè matematik, sa fè 220 an. Ebyen, nou salye w pou nou fete ansanm avè w. E nou sonje w. E nou konnen byen chanèl sa a, li la pou ou menm e pa gen mwayen pou n ap fete, pou nou pa fete ansanm. Ou sou chanèl la, Daily Blessing TV. Nou swete tout benediksyon yo pou ou. Ou wè nou anfas yon ti pye mango. E nou toujou pran senbòl jaden pou nou ankouraje w a fè jaden. E se konsa ou kapab vrèman endepandan jan ou swete l gen endepandans ou. Kòm nou pale nan plizyè videyo, nou di w byen kòman pou endepandan. Endepandan depan selon sa w genyen. Pòch ou, vant ou, ou konprann? So, si w genyen bagay sa yo, ou kapab konsidere w vrèman endepandan. E m ap tou pwofite okazyon an tou pou m di nou, mezanmi pèp ayisyen an, nou bezwen reflechi pou nou pa fè menm erè ke nou fè nan pase yo. Se ane sa a nou bezwen reflechi. Nou ap gade ke gen anpil malè ki sanse poze sou do Ayiti nan moman sa, kote nou tande lidè, oubyen moun ki vle chanjman. Nou konprann soufrans yo, nou konprann ke chanjman sipoze fèt, men sa m ta konseye nou, nou bezwen mande moun yo ki vle chanjman, kisa yo genyen. Premyèman, si yon moun bezwen fè yon chanjman, ou sipoze gen yon plan, ou bezwen parèt devan pèp la pou di men plan nou genyen, e si n ap retire sa, men pa ki moun n ap ranplase, men sa k sipoze fèt, pou nou byen reflechi, epi silvouplè, itilize diplomasi. Se pa lè pou nou ap batay, nou pa ka batay, nou bezwen, menm lè nou konnen yon peyi, oubyen yon moun pa renmen nou, bon, tolere l kanmenm, nou ka sèlman eseye pa kite li tiye nou, men tolere l, ebyen si te li menm ki ka ede nou, nou ka mete nou anba l pou nou ede nou, pa goumen avè l. Nou di sa, Ameriken se yon peyi, bon, istwa a rapòte ke li toujou kanpe ostil Ayisyen, men si nou chèche itilize demokrasi, ebyen, nou ka itilize yo menm tou pou nou jwenn devlopman. Mezanmi, se mesaj sa m genyen pou nou, nou p ap rete twòp, nou sèlman salye w, nou swete w pase de bòn ane, epi ke Bondye li menm kapab ede pèp ayisyen an, nou menm, soti nan kalamite sa nou ye. Ebyen, ou te sou DBT Televizyon, ebyen, nou kontan pou nou te ansanm avè w, pou nou pale avè w. Pase tout bon moman yo, ke ankò, ke Bondye avè nou. Ebyen, bòn ane. Babay.